Bonswa tout moun, bonswa tout zanmi nèt an jeneral. M di nou tout moun mèsi nèt, tout zanmi nèt mèsi ki pran san yo, ki pran tan yo pou yo te gade ti bout videyo sa mwen fè yo. M di tout moun bonswa, bonjou. E mwen di tout moun mèsi, yon gran mèsi pou sipò nou ban mwen e sipò n ap toujou ban mwen. M gen anpil zanmi ki remèsye mwen pou bout videyo sa. M gen anpil zanmi ki felisite m pou videyo sa yo mwen fè a. E m fè yon videyo ki rele M ap mache. M ap mache se yon videyo kòmsi mwen fè li. Gen de se bagay ou anvi fè, ou oblije kreye yon fason pou ou fè li. Lè m ap gade peyi m Dayiti, kote m sòti Pòtoprens, m ap gade Ayiti, jan Ayiti ye jounen jodi an, sa fè m mal anpil. Gen de se fristrasyon, de se pwoblèm ou genyen, ou oblije degaje li nan yon bout videyo, oubyen jan w ka degaje l nan degaje l. Paske jan ke n ap viv jounen jodi a, nou pa t sipoze ap viv konsa. E m ap gade nan paj de seri zanmi, yo ap gade yon pakèt jèn, yon pakèt moun al nan manifestasyon. Yo fè sanblan ke se nan manifestasyon yo ale, men se pa vre, se vòlè y al vòlè, se kraze y al kraze, se boule y al boule bagay moun, bagay malere parèy yo. Paske moun yo kounye a yo pa fè manifestasyon pou yo revandike dwa yo. Yo plis fè li pou y al piye. Paske depi lontan, depi lè m fèt, depi m timoun, se sèl bagay sa m tande. Aba, viv, epi manifestasyon. Kraze, brize. Apre sa, y ap di Leta pa fè anyen. Nou menm ankò k ap kraze. Se vre, yo toujou di lè n ap fè manifestasyon e lè n ap fè yon revolisyon, nou sipoze kraze brize paske se menm sa, se sa yo te mete nan tèt nou depi lontan, depi sou bagay Jean-Jacques Dessalines, Kapwa Lamò, Toussaint Louverture, se sa. Nou toujou gen menm konpòtman an, menm tanperaman an, kraze brize, koupe tèt boule kay. M kwè nou lan 2022, nou ka retire sa, nou ka chanje sa. Se vre, nou ka revandike dwa nou jan nou vle, men se pa vòlè pou n al vòlè bagay moun. N ap kraze bagay moun, n ap boule yon ti machin yon malere achte, ou pa konn konbyen tan li pran pou l te sere ti kòb sa pou l achte machin sa. Nou kraze yon magazen, yon ti malere parèy nou genyen. Nou pa konnen ki bò l te pran eskont lan oubyen ponya pou l te ka fè sa l fè a la. Se vre nou di n ap batay pou chanjman, men nou pa moutre sa. E w ap gade menm nan videyo yo moutre yon nèg avèk yon mas nan men l k ap frape nan yon poto. Nèg la tèlman santi l gen fòs, l ap pèdi tan l pou l kraze yon poto. Poukisa? Epi demen se yo al di leta pa kreye anyen, leta pa fè anyen. Men nou menm nou kraze sa, nou detwi peyi an plis toujou. Ayisyen, poukisa nou pa pran tèt nou, nou pa mete tèt nou ansanm pou nou konn kisa nou vle fè, kisa n anvi fè? Toutotan n ap kraze, n ap brize, se toutotan n ap pi mal. Se toutotan anpil lòt nasyon p ap gen respè pou nou. Se toutotan frè nou ki Sendomeng p ap ka antre. E sa tèlman di, frè nou ap pase, yo di ap pase mizè Sendomeng. Se sanwont ki nan kò nou pafwa m ka di. Nou gon peyi nou t ap okipe pandan tout tan sa, se vre n ka ale, nou fè vakans nou si n vle, men fò peyi nou te bon. La nou t ap jwenn respè devan yo. Nou pran yo, nou okipe yo, nou fè yo pase mizè, se nòmal tou fò yo fè n pase mizè. Yo chonje tout sa n te fè yo. Nou fè anpil bagay tou, pa di sèlman yo asasinen, yo detwi pa nou. Chonje kisa nou te fè yo tou. E nou pa menm, nou pa t menm bezwen pou n gen viza, pou n gen paspò, pou n te travèse lakay vwazen nou, paske nou kole, nou sou menm il. Dominiken tèlman pè nou, li vin, e sa fè kòmsi yo moutre yo rayi nou, paske yo pa vle menm sa nou te fè yo a pou n fè yo l ankò. Se sa k fè anpil Dominiken pè Ayisyen. Yo rayi, yo pran pòz yo rayi Ayisyen, menm kote gen anpil ki pa, yo pa rayi nou vre. Yo pè pou nou pa fè nou menm bagay nou te fè yo a. Gade jan n ap fè Ayiti kounye a la. Nou di nou renmen Ayiti, nou pa ka viv, nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Kiyès k ap tiye ankò se nou menm. Nou toujou ap di lòt nasyon, lòt peyi ap kraze nou, lòt peyi ap detwi nou. Se nou menm ankò. Se pa lòt peyi t ap tiye frè nou. Se pa lòt nasyon, se pa lòt moun k ap detwi frè nou. Se nou menm ankò t ap detwi frè nou. Paske nou kite moun jwe lan tèt nou. Nenpòt sa yo ba nou, nenpòt lajan yo ba nou, nou satisfè pou n fè sa n gen pou n fè a. Nou tounen yon pèp ki reziyen nou. Nou detwi frè nou, nou detwi manman nou, nenpòt fanmi nou. Pou yon ti kal monnen. Nou kreye sa n rele bandi, sa n rele lan. E nou kreye yo. Men lè n fin kreye yo kounye a la, yo p ap janm pral ba nou sa n te ba yo a, zam nou te ba yo an. Paske nou fin fè yo, yo pa ka, nou pa ka bezwen detwi yo ankò, paske y ap pè pou n pa touye yo. Men poukisa pandan n ap ba yo zam, n ap ba yo tout sa yo, nou pa kreye de seri travay? E gen moun la ki pa menm Ayiti menm, chèk li toujou ap sòti. E gen yon pakèt ti jèn ki fin lekòl, yo fin inivèsite yo. Y ap soufri. Y al mande travay, yo pa ka ba yo travay, y ap mande fò yo bay tou bouda yo pou yo fè masisi whatever sa l ye a. E gen reziyen ki fè ki fè li. M pa kont pèsòn moun. M pa kont pèsòn moun, ou fè sa w vle. Men poukisa nou gen yon pakèt ti jèn n ap detwi yo? Tout granmoun ki la ale yo prale. Ti jèn ki la nou fin gate yo, lè n gate yo kounye a n ap ba yo non e timoun 2000. Kisa jenerasyon 57, 53 m pa konnen tout sa yo te fè. E yo toujou vle rete la pou y ap manje, pou y ap bwè, pou yo gen nenpòt 10, 30, 40, 50 fanm. Nou tèlman dwòl, yo, m pa ka konprann nou menm. Nou reziyen nou, nou asepte n ap fè tout sa n gen pou n fè yo, epi n fè ti jèn nan asepte avè nou. Pa gen radyo an Ayiti ankò, pa gen televizyon an Ayiti ankò. Bon, medya, bon, pa gen bagay sa yo menm. Paske lè m ap gade nèg t ap fè live kounye a nan yon chèn televizyon, nèg yo ap poste de seri tenten, nèg yo ap di de seri bagay ki pa sa, nèg yo ap joure, y ap denigre tout moun. Paske telefòn nèg a pou li, entènèt lan, e li peye nèt li, li fè sa l vle avè l. Li di tenten l vle, li denigre frè l li vle, sè l li vle, yo manje frè yo vle. Yow, timoun, ki bò n vle rive? Ki bò n vle rive? Kisa n vle fè avèk vi nou? Kisa n vle fè avèk Ayiti? M pa ka di m pral fè manifestasyon, sèlman nou pral kraze bagay malere, kraze bagay pòv. E moun k ap dirije nou yo? Y ap byen pase paske yo t ap pede ba nou kòb. Y ap ba nou kòb nou fè sa n gen pou n fè. Yow, bagay la lèd anpil menn. Ou anvi al lakay ou pa kab. Ou anvi distrè ou pa ka distrè w. Tout sa w anvi fè ou pa ka fè l. Ou rete la, w ap soufri, w ap pase mizè nan yon sans. E w al lakay ou la, vakabon anvi touye w, yo anvi kidnape w, dèske ti figi w fre, ou gen yon ti rad sou ou, yo panse se byen w ap byen viv, epi yo pi byen viv pase w wi. Yo dòmi lè yo vle, yo leve lè yo vle, yo manje lè yo vle, yo kaka lè yo vle, yo sòti lè yo vle. Ou menm tout sa w ap fè w gen yon alam, plim, t ap pete sone, plim, alam ap pete sone nan zòrèy ou. Menm jan lòt peyi yo, lòt moun yo met tèt yo ansanm pou yo fè peyi yo. E pa vòlè yo pa vòlè tou. Men poukisa nou menm n ap vòlè, nou pa fè peyi. Nou vòlè, nou kontante nou nan vòlè, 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 lakay nou gen nenpòt 30 machin. N ap di pa gen gaz, lakay nou gen yon kontenè gaz, tèlman gen gaz. Tout sa n ap di pa gen yo genyen. Moun ap voye kòb bay fanmi yo an Ayiti, n ap di yo peye dola 50, nou bay moun yo kòb la an goud. nou menm pran ladann ankò. Nou ret la n ap pede moute lajan ameriken ap moute lajan ap moute lajan ap moute lajan ap moute. M pa menm gen travay pou moun yo travay menm pou yo peye kay yo. Menm manje moun yo pa ka manje. Lajan ap moute, tout bagay yo nèt moute. Lajan desann, tout bagay toujou ret menm jan l te ye a. Gade kounye a, gaz, gaz la tèlman wo, yo, ou pa konn konbyen kòb gaz la ka rive, yon lè l ka rive 5000 dola pou fè yon galon gaz. Tèlman bagay lan egzajere. Mwen yon ti madanm t ap kriye dènyeman, l pran yon eskòt 15 000 dola, yon bagay konsa. Yo, vakabon pase nan manifestasyon, yo pran tout bagay. Lè moun nan di w l pran eskont, se yon ponya l ye wi. Menm lè moun nan te prete l 15 000 dola, li p ap bay 15 000 dola w non, li gen anpil kòb li pral bay wi. Yo, Ayisyen, frè m sè m yo, kisa n ap fè menm? Kisa n anvi fè? M ta renmen konn kisa n anvi fè a peyi an, kisa n anvi fè a pwòp tèt pa nou. Si n gen yon bagay n anvi fè, fè m konnen. Paske m pa wè n anvi fè anyen. M pa wè n anvi fè anyen. Se touye, touye, touye. M ale. M ale m di nou bagay. Tèt pa dwat la. Ayiti. Pouki chak jou m leve m dan on gè? Pouki mwen nan peyi m pa an pè? Malgre mwen nan lakay m pa an pè. Chak jou nou koupe souf yon sè yon frè. Èske se fen mond lan ki rive? Chak jou gen yon fanmi k ak dlo nan je. Nou mèt di m si se fen an ki rive. Chak jou gen yon fanmi k ak dlo nan je. Pouki chak jou m leve m tande on gè? Pouki mwen nan peyi m pa an pè? Malgre mwen anndan lakay m pa an pè. Chak jou nou koupe souf yon sè yon frè. Èske se vi? Èske se pè? Èske se chè? Èske se fè? Kè nou ye n pa gen pitye pou malere. N ap gade menm timoun yo ape kriye. M ap mande o Letènèl kot sa prale? Yon peyi pa gen jistis pou malere. E kòmsi e bèt nou ye, e bèt nou ye. O Bondye, kote ou ye, kote ou ye? M bouke, m bouke gade san k ap koule, sa k fè mal. Se menm nou menm nan k ap detwi tèt nou. Li vin ra pou jwenn yon moun gen kè sansib. Pa posib, non l pa posib, chak moun s on sib. Hey. Pouki chak jou m leve m dan on gè? Pouki mwen nan peyi m pa an pè? Malgre mwen nan lakay m pa an pè. Chak jou nou koupe souf yon sè yon frè. Èske se fen mond lan ki rive? Chak jou gen yon fanmi k ak dlo nan je. Nou mèt di m si se fen an ki rive. Chak jou gen yon fanmi k ak dlo nan je. Gon pakèt fanmi ki pa ka manje. De jou an jou ti pèp la pi danje. De tanzantan se bri bal n ap tande. Menm ti bebe kounya pa epanye. M ap mande kote peyi sa ap rive. Menm si m ap rime anndan m ap raje. Pa gang yo ki fè nou mal, men se moun ki bay zam yo ki rann nou mal. Mal, wi nou mal, sa fè mal, mal. M anvi ede, men m pa kapab, m pa kapab. De jou an jou, n ap vin pi mal. Chak 5 an, gon gouvènman ki vin pi mal, mal. Pran pòz a pèp, se vin piye kès leta, yo vin antre, vin gagote, gagote. Li lè li tan pou n di ase, ase. Fòk jenès la leve kanpe, hey. Pouki chak jou m leve m dan on gè? Pouki mwen nan peyi m pa an pè? Malgre mwen nan lakay m pa an pè. Chak jou nou koupe souf yon sè yon frè. Èske se fen mond lan ki rive? Chak jou gen yon fanmi k ak dlo nan je. Nou mèt di m si se fen an ki rive. Chak jou gen yon fanmi k ak dlo nan je. Zero One Studio.